sware. Poukisa ou fè tan konsa? Dat m ap tann ou la. Fòt mwen cheri, Sandria te lakay la, m te oblije ap met kontwòl anvan m sòti cheri. Ou vire tounen sou Sandria, Sandria? Men cheri, kisa w vle m fè bebe? Bon m di w tou cheri, ou vyole nan lwa yo wi, nan prensip yo, ou vyole ladan yo wi. Tankou kisa? Ou sonje m te di w cheri, poko pa rele m nan nwit cheri. Tout onzè minwi w ap rele m bebe. E si se nan lè sa m anvi tande vwa w? Men cheri, ou konnen si Sandria konnen ke w ap rele m nan lè sa yo, l ap bay anpil pwoblèm pa vre? Anben, kite Sandria pou avè m. A ou gwo sa k ou vle fè la cheri? A, pou le moman la cheri, nou pap prese pou marye dakò? Kite bagay yo jan yo ye a epi n a kite lanati deside dakò cheri? Anben ok. Kote m ap vini? Ou menm tou wi. N ap fè yon ti sòti? Wi, bòn ide. Kote n prale? Sipriz. M renmen sa. Dakò cheri. Ebyen ok cheri, n ale. Dakò. Bèl manman, m pale w. Oh, kòman w ye Bilex? Anfòm wi. Poukisa w ap pale sou mwen la, moun sa yo la pa salye w? Se pa fòt mwen, pa leve la la, so ou pa gade sou chimen nan. Kòman w ye? Anfòm wi. Èske jan w jwe bèl w ap vin bèl? Ki kote sa? Ou paske pou lavi. Ou konnen afè pa m ou ye. Sa k pase la menm? Bagay yo pa bon mwen menm la non. Sa k ye Bilex? Ou ka remake sa ou pa konn ye. Sa w gen la? M pa di m pa pran anyen non manman. Ah, m pa gen anpil non, m gen yon bagay la pran l. M ap jere yon ti bagay, w ap achte yon bagay. Dakò cheri. Respè. Dakò. Ok, n ap pale aprè. Bon lè w ayi. Ok. Respè. Epi m pale w manman cheri. Sa k gen ankò Bilex? Non ah, e pa mwen menm paske gen bagay pou m di w. Eh, sa k gen ankò? M di w, m pa bon moun. Gen bagay k ap pase nan Sida a m pa ka pa di w. Eh, di m non. E, sèl sa m ka di w, mefye w avèk zanmi w lan tande. Zanmi m? Kòman sa? Karola, mefye w avè l. Kisa m ka di w cheri? Paske mwen menm, manzè kanpe mal, manzè ap fè de bagay nan Sida a. Di m, Bilex, ou konn ou pa ka eksplike m. Ebyen m di w li sa deja cheri. Mefye w avè l, ou konprann sa m di w la, paske jan m wè manzè kanpe a, m sot wè manzè avèk Mayson anlè a la, la, pa fè m byen konfyans. Kisa? E pa sou panse ti kòb la w ban mwen ki fè m depale, m ta ba w prèv tout bagay. Non men non, m panse se sa m pa wè ki fè w ap di sa, m pa ka panse yon bagay konsa. Non, m pa konsa, m pa moun konsa non. Kisa? Se pa sa m ka di w, mefye w avè l, paske manzè ap fè vye bagay cha la nan mond. Ebyen ok, dakò cheri, pa gen pwoblèm. Ebyen ok. E manman m pale w ankò, m pale w. Ou pa yon grenn bagay mwen koze. M ap di w, m ap ba w yon grenn konsèy. Ou wè nan lavi, ou pa janm pa pou moun, men fòk ou toujou travay pou moun bezwen w. Ok, ok, se byen sa. Wè la, ou travay mwen m gen bezwen w. M pa fè tripotay non, e paske w se yon bon moun ki fè m di w sa. Non men non, mwen moutre m foto la, sa pa gen tripotay ladan l. Vwala, manzè twò alèz avè w, konsa tou li ka ba w pwazon pou l pran nèg ladan l. Ok, pa gen pwoblèm cheri, mèsi anpil. Enben ok manman, pa fè vye bagay cha non. Ok, pa pale bagay cha. Se pa bon moun konsa non, ki bon moun konsa mèt la? Èske manzè ka fè yon bagay konsa menm? Yo, Karola pa moun menm menm non. Kote ka papa m la kenbe m papa. M vini m pa fèmen. Karola k fè m bagay sa. Pou jan m alèz avèk Karola, nou manje ansanm, nou met rad ansanm. Pou se Karola k fè m bagay konsa. M pa pral ni nan joure, ni nan goumen avè l, m pral rele l, m pral fout li yon strès. Alo? Oh, madanm, sa k gen la? Mwen la, mwen byen cheri. Ou menm? Kòman mesye a ye? Mesye a la wi, m wè l anndan l kouche la. Pitit, ou konnen tout koze m pa janm gen sekrè antre nou. Mwen, misye sot lopital la, li lonje yon papye pou mwen, li vini tou dezole, li lonje yon papye pou mwen. Lè m gade nan papye a, m wè l sot fè tès, tès li teste pozitif. Pozitif? Kisa ki pozitif la? W ap fè kè m sote, Sandria. Gen sida! Misye gen sida! Oh! Sida menm, Sandria? M ap rele w, m ap rele w. Alo? Alo? Oh, sa k pase? Alo? Eh, manzè ale. Ey, sa l ko wè la? L ap aprann respekte mari moun. Manzè poko wè anyen. Kisa? Mayson gen sida? Hey! M pran nan cho. Gad kote m rive m mele mesye. Hey! Sida menm? M ap resi kite bouzen atò.